moun, jan nou ka wè se Jessie Love ki nan kay la. So, ki pote yon konsèy pou nou, kòm tout lòt yo fè l lan, bon sa k rive tou li diferan. Ok, so, se konsènan de kowonaviris lan, pandemi k ap ravaje lemond lan. Nou konnen l deja. So, konsèy lan se lave men nou. Pa koute moun k ap di kowonaviris pa an Ayiti. Kowonaviris pa an Ayiti, kowonaviris se rimè ap fè kouri. Sa ou pa bezwen konnen. Ou menm pou pwoteje tèt ou, eseye met kach nen. Mete kach nen. Mwen menm m pa wè m pa mete l la, se jis pou ka tande pawòl yo byen. Si m mete l kach nen, ou pap byen tande sa ke m ap di an. So, m ta renmen nou fè anpil, anpil atansyon, pran anpil prekosyon pou maladi sa. Paske tan gen moun k ap mouri nan mond lan, m te ka di tank gen moun k ap mouri, yon lòt nasyon, yon lòt tip de moun ap leve konsa tou, men sa k te la yo, yo vo anpil anpil pou nou, paske se frè nou, se sè nou, se sa m di w lan, se manman nou, papa nou. Nou pa ka kite maladi an fini ansanm avè nou. Nou oblije la pou n ap pote konsèy pou yo, si nou konnen kisa pou nou fè pou nou pa pran l, nou oblije ap pote l pou nou. Sa pou nou fè an, se kisa? Se lave men nou. Lave men nou, bwè ti te, te anmè, tou sa. Bwè ti te anmè, pa kole avèk moun, pa bay moun lanmen, pa bo moun. Bon, moun ki gen madanm, kounye a w ap oblije ret lakay ou, moun ki gen mari yo. Paske mari an p ap janm dakò pou sot nan lari an, pou soti ansanm avèk kowona w sou ou, pou pote l ba li. Depi l konnen, l ap ret lwen. Sa vle di ke de tout fason nou sipoze pran prekosyon. Se lave men nou, lave men nou, mete klowòks nan dlo yo, ak savon. Bon, mèt pa lave l ak savon, depi w met klowòks nan men w, ou fè yon bon bagay, ok? So, m ta renmen ke nou pran anpil prekosyon konsènan maladi sa. Pridan timoun, pridan, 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 pridan avèk konsènan de maladi sa. Ebyen, m ale nan wè nan yon lòt ti videyo.